Ki pwazon pou madanm nou, mezanmi? Sa pou sa ki pou nou? Si yo trete nou sa, kòman fè? Kòman fè peyi a kounye a? Kòman peyi sa? E se malak majistra a? Pa kite moun yo ap fè enpli tou. Imajine w kòman w ta vle yon zòn bandi pran an otaj depi 4 an y ap asasine moun. Yon sèl gang ki rele Ajivit ki ap asasine moun konsa. E sesi, non sèlman y ap asasine moun anndan Chada 2, men tou yo mache asasine moun nan tout lòt katye avwazinan. Ou se youn nan viktim? Ou se youn nan viktim? Wi, 1, e Chada 1 ki vwazen w la anba Kona sa yo pa kite moun. Si w rive Kona sa prèske tounen yon dezè. Tout moun prèske dezète kite zòn yo. Ou ka gade anndan Chada 2 se ti koridò. Pandan n ap pale la, men yo gon espas kote yo se rete devan an la ke n ap rive sou yo la. Sa vle di sitiyasyon sa a, li pa ka rete konsa nan kè vil Okap ke nou konnen depi lontan. Majistra Rigaudpierre, kisa k ap fèt jodi a nan Chada? Nou wè a, mesye, nou nan Chada jounen jodi a. Se aprè tout derapaj, tout krim, tout sa w konnen k fèt anndan Chada. E ou konnen Okap, istorikman Okap pa abitye nan sa l ye la. Politikman, Okap pa abitye nan sa l ye la. Konn genyen tout aktivite politik, tout sa k konn genyen, pa janm gen e moun ap tiye moun, moun ap tiye moun, e tiye lapolis. Men jodi a Leta deside fè wout anndan Chada yon fason pou pèmèt sikilasyon an fèt e pèmèt polis yo ka antre nenpòt jan sa ye, pèmèt anbilans, ponpye ka antre anndan nan Chada. Kisa k fè nou pran desizyon sa a? Bon, desizyon se yon desizyon ki te la deja pou te pran, men aprè lanmò polisye a ki se Joseph Larousse ke nou deside avanse avèk desizyon ke nou te gen pou pran e w ap tande yon vòt ki genyen pou nou kontinye e fè liy litoral la. Men, Chada pratikman vid, li pa gen moun ladan l. Wi, depi aprè gè a, e nan Bannann ak Chada 2, w ap wè tout kay ki la brile, tout kay yo vid, pa gen moun anndan. E se sa ki fè Leta deside debarase l. Majistra Esaïe, operasyon sa a, ki enpresyon? N ap gade se batiman k ap kraze. Se sa k ap fèt la a nan zòn Chada. Pandan sitou semèn ki pase yo la, te gen anpil tirilans nan zòn sa a. Te gen anpil pwoblèm. E lamèri ki deside yn fwa pou tout pou yo kapab plizoumwen eseye eradike pwoblèm sa a, ke yo estime zòn nan ki enpe twò kwense, e se sitou sa ki kapab favorize anpil zak de banditism ki ap fèt prèske chak jou, e yo ta va pran desizyon la a pou ke yo kraze espas la nèt. Men kite m di nou jiskaprezan majistra di poko gon plan pou aprè demolisyon an, e o moman opòten, y ap kominike sa a jounalis yo pou di men kisa k pral gen an pèspektiv aprè demolisyon sila. Ebyen nou rete n ap tann o moman opòten, n ap konnen kisa k pral fèt pou Chada, e se operasyon sa k ap kontinye demoli Chada, tankou n ap gade l la a, medam mesye. Yon zòn ki gen anpil batiman ladan, ki gen anpil kay ladan li. Se yon bidonvil ki gen anpil moun ki t ap viv ladan l. Men pou lenstan ki vid. E la a, se demolisyon konplèt k ap fèt nan espas sa a. Tankou nou kapab remake li. E sa ap fèt avèk la pli wot sekirite. Sa nou kab wè li, gen ajan sekirite yo la, ajan polis, plizyè inite ki prezan nan tout perimèt yo la, nan tout rekwen yo, k ap plizoumwen sekirize operasyon sila ki se operasyon kraze Chada, libere Chada dizon mye. Kote kawo la? Kote kawo la? Kote kawo la? Èske yo kraze l deja? Èske yo te pale ak tout majistra a? Mezanmi sa enposib. Sa enposib. Sa enposib. Menm yon jou de jou yo te ka ba moun ki rete sou lari a la menm yon jou ta enposib. Yo ta retire bagay yo tout Sa enposib. Pou plen machann Fè leta chak fwa. Pou nou fini menm yon jou de jou yo te ka ba. Mèsi pou Chada 1, jounen jodi a, mèsi Lapolis pou sa yo fè a. Si y ap tiye tout moun, tiye tout moun, kraze tout kay. Se sa m wè yo vle fè, yo mèt kòmanse, y a fini. Bon sa ye, menm yo yo wont, menm lapolis santi wont, menm lapolis santi wont. Aprè sa y fin fè? Lapolis ki fè sa y vle. Nou pa ka akonpanye bandi. Se la ap demake bandi. Nou akonpanye bandi menm. E pandan lapolis ka demake bandi nan vil Okap. Okap pa lach. Bandi fòs federal la. Se kont ou kont lajistis. Se kont travay. Se la yo te arete bandi yo nan boule kay yo. Se bandi rele. Vide nan popilasyon an. Vide popilasyon an. Li pa gade de yon sèl kan. Se tout kan k ap bay pwoblèm nan. Se tout kan k ap gade. E pou sa k ap gade. E pa sa Chada k ap bay pwoblèm nan. Yo vle bay pwoblèm nan. Chada ki bay li. Pou jan tout kote ap bay pwoblèm nan. Si lapolis ap fè travay serye, yo dwe mete pou arete tout bandi. Yo pa dwe sitire yon kò, ap desitire yon lòt kò. Se dezòd n ap fè. Se pa travay n ap travay vre. Lapolis manke travay nan vil Okap Ayisyen. Vil Okap Ayisyen twò piti pou lapolis demake bandi. Yo ka fè paske lapolis pwisan. Deja yo fòs federal ap mete yo. Lapolis mete a pou lapolis pwisan pou li pa enpwisan. Paske lapolis pa ka mete a pou bandi vin boule yon zòn. Lapolis mete de bout dòl ba moun nan vin boule zòn. Si moun nan pa gen si moun nan pa gen papa, se sèl Bondye ki papa yo. Mezanmi. sezi bourèt la. Pran ou pran bourèt la? Vye bourèt la m ka pran, m pa wè son bebe la, m pa ka rele m pa pran distans. M pa ka menm vye bourèt la. Mwen nan lwa si m kite la. M pa ka menm ap gade vye bourèt la atè a la. Pou sa w pa al pran l? M prale pou m pran l, y ap tande di m pa tounen. Men vye bourèt la wi, men vye bourèt la, m achte 20 dola m ankò. Pou m rale anmwey! Pou m rale pou m ta di m pa tounen yon distans. Si pou te papa yo mouri sèlman Bondye ki la. Oh men vye bourèt la. Kisa ki pase? Chada 2, yo sou katriyèm ane depi y ap touye moun. Men depi 27 septanm, yo pran yon lòt direksyon. Ki direksyon yo pran? Apre delege depatmantal la te fin itilize yo pou te kraze manifestasyon kote te gen 23 moun ki te blese e te gen moun mouri, nèg yo vin fè yon lòt bagay kounye a, nèg yo di non sèlman y ap touye moun men fòk yo gen kòb. Se konsa nou te tande nèg y ap mache pran zam toupatou, yo pran zam nan men polisye, yo pran zam nan, yo touye moun nan mezon transfè, yo pran zam, yo pran zam nan men sekirite nan gaz pou yo ranfòse tèt yo. Ranfòse tèt yo nan ki objektif? Pou yo goumen avèk lapolis, pou yo fè lapolis pè antre nan zòn nan, epi pou yo rantre nan sa k rele kidnapin, detounen kamyon machandiz a moun, retounen avèk, rantre avèk yo anndan san pwoblèm pou ke lapolis pa ka rantre. E sè dènye jou sot wè nèg yo pran wout nasyonal la la kote yo mande lapolis bòkay, e efektivman vre yo rive touye yon polisye. E yon polisye ki ap bay sèvis nan peyi, ki gen madanm, ki gen pitit, ki gen tout fanmi li sou kont li avèk rach monnen ke l ap touche a, ebyen vwala li rive pèdi vi li anndan Chadade. Se sa k fè, m te sot poze Marcel Rose kèsyon de afè machandiz ki gen. Operasyon sa rele operasyon libere Chada, kidonk se sezaryèn n ap fè la. Pou n libere Chada, pitit la deja prè pou fèt, se sezaryèn ke n ap fè pou pèmèt ke tout otorite yo gen kontwòl espas ki rele Chada 2 a, paske nan kè vil Kap Ayisyen, ti koridò sa yo kote bandi ap sere pou asasinen moun pou bon plèzi yo a, li pa posib pou Chada 2 rete konsa. Èske operasyon sa sèlman, èske operasyon sa sèlman ap rete Chada? Si ki? Operasyon sa èske l ap rete sèlman Chada? Pou le moman nou Chada. Nou poko konn si gen lòt katye ki ap rele nou ankò, men nou prèt. Nenpòt lòt katye ki ta vle pran menm direksyon an ki vle rele nou, nou prèt pou nou la. Konbyen tan ap dire? Konbyen tan ap dire sa? Konbyen tan ap dire? Konbyen tan l ap dire? Bon, se materyèl la, se kapasite materyèl la, jan ke l ka travay ki ka detèmine konbyen tan, men pou nou menm, nou la jiskaske Chada vin fin libere. Gen wout pou moun monte, pou moun desann, pou moun fè adwat, pou moun fè agoch. Majistra Esaïe, nou kwè ke espas la pral dezè, p ap gen vrèman moun ladan l. Èske gen dè mezi de sekirite ki ka pran pou espas la paske li pral reprezante yon risk la pou petèt pasan yo? Pasan? Paske p ap gen vrèman anyen nan espas la, e de anpil kakas batiman. Li poko aksesib o pasan. Ok. Kounye a se yon zòn ki an chantye. Y ap tann lè otorite yo fin travay pou yo mete yo sèvis a pasan yo. Dakò, majistra. Si w ap gade anndan Chada pa gen moun, ou wè tounen yon dezè. E se menm bandi a jivit yo ki pèmèt ke tounen yon dezè. Dakò majistra, mèsi. Montre nou la a, nou kapab plizoumwen remake, e nan espas sa a, genyen kabann moun yo ki anndan la toujou. Ta sanble ke moun yo pa t gentan sove gran choz. Ta sanble ke moun yo pa t gentan retire gran choz anndan kay yo. Paske yo te fèmen avèk prèske tout bagay nan yo. Malgre nou konnen gen anpil moun ki te gentan kite zòn nan depi aprè lanmò polisye a. Depi aprè lanmò ajan udmo a nan zòn sa a, gen anpil moun ki te gentan kite zòn nan. Men, ta sanble genyen nan yo ki potko vrèman deside retire tout bagay ke yo genyen. Tankou nou kab remake l la a, genyen kabann ki nan espas sa a, wi, nou wè l la a, kote ke y ap kraze la a.